pase avè l. Ou konn bagay yo. Ya kouzen, jis mwen rele w la pou nou fè yon pale sou konsènan bagay ki pase antre de mwen menm avèk Mona. Kidonk, ou wè jounen jodi a, tout sa ki pase yo la, ou se youn nan moun ki koze. Paske mwen te gen w kòm kouzen m premyeman e m vin gen w kòm yon zanmi konfyans mwen. Jis, mwen kontre avèk demwazèl la vrèman. E ou konnen nou tout se gason, pa gen yon gason ki pa wè yon fanm pou je l pa kale sou li, dakò? Nenpòt sikonstans li te ye. Jis mwen rele w, mwen esplike w yon bagay. Aprè, ou menm kisa w fè? Malgre ou te apwouve m, ou te di ou t ap di Mona sa, mwen te fè tout entèvansyon pou sa pa te rive la. Jis ou menm w ale w rele Mona pou w fè sa. Sa pa dwe fèt, kouzen. Ya Dede bon m di w, mwen te di w sa deja. Mwen te di w, si ke ou te prezante Mona lakay ou, ou pa gen enterè ale pou al renmen avèk Felou ankò. M pa kwè sa te kapab koz pou gen yon pwoblèm avè m. Mwen te di w mwen m ta pral di Mona sa. E sesi, se pa mwen menm sèlman ki te rele Mona ki te di l ke ou t ap kite l, ke ou t ap al ba l vag, ke ou te rankontre avèk yon lòt fanm. Te gen yon lòt moun ankò ki te di l sa menm. Non, kouzen, ou mèt tande sa. Malgre Souna se youn nan ki toutè nan bagay yo, men premyeman se ou menm ki ouvri kò a. Òtrefwa si m pa rale zam sou Mona, m pa konn kòman Mona t ap pase avè m nan kay la menm. E sa fè vrèman mwen ap travay andeyò, mwen pa t gen tan pou m te rankontre avè w. Se vandredi aprèmidi a mwen desann lakay mwen, mwen chèche pou m wè avè w. Sa pa dwe fèt kouzen. Ou wè, si ou te nan plas mwen, kisa w t ap fè? Bon, malerezman mwen pa nan plas ou. E ke repwòch lan ou vini ou fè l, li bon. Men, sa te, ou pa panse ke tou sa te kapab pi konplike pou ou menm avèk Mona alavni, si pa egzanp pa t gon moun ki te oryante lide a jan m te fè l la? Mwen menm jis kouzen, mwen di w sa deja. Tout sa k rive jodi a se koz Mona al lakay manman m, li derespekte manman m, li met men nan kòlèt mwen. Akoz de bagay sa, Mona maltrete bebe a. Men m pa panse ke sa ka youn nan koz lan, paske lojikman gason pa fè pitit. Gason an li mete w pitit, men se manman an ki konnen tout doulè yo menn. Se manman an ki konnen, men m pa kwè ke si Mona gen yon pwoblèm pèsonèl avèk ou, pou li kapab maltrete pitit la poutèt sa. Bon, mwen menm, Dede, jan san pou kache mwen di w sa, mwen te di w ke mwen ta pral di Mona sa, mwen te fè l antanketèl, mwen te di l paske sa w fè a li pa t bon menm. E menm kan sa k ta vin rive aprè, ou vin ban m repwòch, ou vin di m kèlkeswa sa w di m menn, mwen prè pou m pran yo paske wi, mwen te di Mona sa. E ke mwen menm, jiska mentenan, m ap pale avè w la, mwen menm, ou pa ka prezante lòt moun anfas mwen ke Mona. Jis mwen, sa pa enterese m tou non. Jis ou reste kouzen m, ou reste yon bon zanmi pou mwen. Men bagay sa yo e wòl manman m yo ye. E sa deja fèt, mwen prezante Felou manman m deja. M al kay manman m avè Felou. E pou le moman la, se Felou m renmen. E Mona m pa gen pwoblèm, m ap travay, m ap okipe pitit mwen an. Pou jis Mona mèt te vin jwenn yon nèg de aprè. Te mèt ap ba l milyon, sa pa enterese m, Mona mèt te vin pi byen pase m, sa pa enterese m. Mwen pa gen yon vi a Mona ankò. Nan faz Mona rive la, Mona met men nan kòlèt mwen, kareman bagay manman m poko janm fè, m pa t rekonèt papa m, papa m mouri. E manman m ki leve m, e mwen sèlman nou ki nan fanmi an. Manman m pa gen lòt pitit. Mona al lakay manman m li derespekte manman m. Men daprè ou menm kiyès ki gen tò? Mwen konswa gen kèk bagay ki rive, men fòk Mona konnen se bòs mwen ye. Sa ka rive la m pati la m fè 15, 22 jou, m fè mwa, men n pa konn kòman m viv. Se lè m voye kòb tankou òtefwa, m voye yon anvlòp kòb. M pa bezwen di w konbyen l te ye. Lè m pase la òtrefwa, m ap gade kay. Anndan kay la, pa gen anyen ki fèt. Pitit la blanch blanch, menm cheve pitit la, Mona pa lave. Men non. Tout jounen se yon jalouzi. Men m ka di sa, se ou ki koz tout bagay. Men Dede, sa m ap di w lan, m konnen l. M pa kwè ke poutèt yon jalouzi pou Mona t ap al maltrete pitit la menm. E jan m di w lan, mwen konsyan ke sa m fè a l pa bon, ke m pa t dwe al rele Mona pou m te ba l pawòl la sou ou. Men, ou menm tou, ou pa t dwe al pran lòt fi sou Mona, paske ou gon pitit avè l, ou te prezante l kay manman w. Don Soso, mwen di w sa deja. M ap sòti, m ap fè mwa, m ap fè mwa 22 jou, m ap fè 15 jou mwen deyò. Mona pa konn kòman m viv. E, bay pou ta wè, m konn ap pati avèk valiz mwen, e mwen k ap kase rad. Men, èske sa koz? Èske sa koz tou pou w al pran lòt fi? Bagay. Èske sa koz? Èske sa se nan rezon pou w al pran lòt fi? Ou wè tèlman bagay la vin mal kounya, gen yon vye machin a lave lakay la. E mwen menm ki pou met rad la lave ladan l. Menm lave Mona pa lave mwen. Kòman m ka fè jere yon relasyon konsa? Men talè, m pa gen pwoblèm avè w non. Men kiyès ki vin fè relasyon an vin konsa? Atoulèka kouzen pa m. Non, reponn mwen kesyon avan. Kiyès ki fè relasyon an vin konsa? Mwen pa pral gen okenn pwoblèm avè w paske w deja kouzen m. Jis mwen mèsi paske m te itilize w pou yon bon zanmi. Si sa rive jounen jodi a ou se youn, ou pami moun youn ladan yo tande. Enben, pa gen pwoblèm frè m. M panse n ap pale. N ap pale. Dakò zanmi m. Bonswa Dede. Kòman w kanpe? On zanmi m ye pou mwen. Sonia, m ap mande w yon bagay. Kisa m ye la? Èske e ou menm ki Mona oswa? Pou ki kesyon? M pa konn, mwen te avèk Mona men m pa konn te avè w. Ou te, m te bezwen avè w tou. E, ou tande? Dezyèmman. Ouf! Oh Jezi! Alò m ap moute mòn, m ap desann mòn. Kote sa lwen? M konnen moto m te pran wi. Wi, mwen panse e ou te disponib moman lè m t al koze a Mona. E m panse si m te bezwen w m ta m t ap pran w. E mwen menm, ou mèt tande nou menm nèg lakay sa yo, gen nan nèg ki pran 2 sè, men mwen m pa ladann mwen menm. Gade fè figi nèg la. Ekoute, ekoute. Ekoute kisa? Si m te talè, ou wè si m te bezwen w, ou jwenn mwen sou wout mwen, si m te bezwen w mwen te ka pran w. E jiska mentnan si w renmen m, men m pa bezwen w mwen. Plan ou twò, plan ras moun ou yo twò sitirèz twòp. M pa kwè, m pa kwè pou ta mete divizyon nan fanmi m. Vini fè met nan fanmi m. Gad fè figi nèg la pou wè. E sa m bezwen wè, m bezwen Don Soso la. Monchè, e sa m manke, mwen pral di misye. Ebyen, w ap pale a Don Soso, w tande m rele Souna, ou pa ka pale ansanm avè m. Dayè m gen tout prèv nan men m. Epi tou, ou konnen ti madanm mwen nan. Atrefwa sa w t ap fè la? Mwen m te fè l menm pou te wè. Mwen fè m te fè l pou te wè, pou madanm ou te ka moute. Lang madanm ou kès ki pi long? Ou pa ka bay manti, ou gen madanm ou gen pitit. Si w bat bouda w, m ap rele Felou, m ap moute Felou lakay madanm ou. Si w ap anmède bouda w. Ou kwè w di madanm ou mouri nan 12 janvye. Te avèk ki telefòn wap pran kamera. Ya bon ou pat vin bat mwen ou pat gen kran. M te yon bòfrè pou men m pa kwè m ka fè nonm ou. M pa ta ka nonm ou tou. Wè m ta bat ou. Pase wè Monik kon ti egare li pa ka pa. Klas ou tou. Klas ou. Klas ou m tande wal rale zam sou Monik. Klas ou. Wè ou te fè m al lòt bò pou m te tire pou m rale zam m ta tire m pa tire m. Men ou men tire m ap tire w. Tire m jodi a. Tire m ap tire w. Tire m pwomès se det. Tire m ap tire w. Pwomès se det. Sa e pa Monik la e Souna k la. E sa fè w wè M te fè video a menm. M mete vwa m ladan pou m moutre w men m moutre w m pa fò. W ap kwaze avè m tande. W ap kwaze avè m tande. M panse si m te renmen w, m t ap pran w. E klas ou tande, si w renmen m jounen jodi a w ap gen bagay. Ou fè geto m fè l, ou fè dri an fè l, ou fè tout. M pa pran w. M konn poukisa nou w ap bay la, ou konnen mwen te tèt fanmi an, kounya m pa ladann ankò. M pa ladann ankò, ou tande. Kounya grangou a touye nou, grangou a touye nou. Papa malfèktè, ou pa mare l ou retire nanm li, m ap pare pou ou, ti vòlò. M ap pete bèk ou.